Hello guys, bonswa, bonswa, kòman nou ye, kòman nou ye? Kòman nou ye, kòman nou ye? Èske nou anfòm? Èske nou la? Èske n ap bouje? Ok. Medam, mwen vin fè videyo sa, mwen vin pale nou de konsyans. Ok? Konsyans, mwen vin pale nou de konsyans. Dèfwa, fò w gen konsyans. Ou ka nan yon relasyon chak jou, se ou menm, se mari mennaj la k ap ofri w flè, se mennaj la k ap ba w kado, se moun sa ki ap ofri w tout bagay, ou menm ou la pou w ap bizou, di mèsi cheri, mèsi bebe. Non, bagay yo pa fèt konsa ankò cheri. Se lontan medam yo te konn chita sou wozèt yo, yo pa pral bay mari yo kado, yo pa pa ofri mari yo anyen. Ou renmen avèk ti mennaj la, chak jou 24 sou 24 l ap ofri w kado. Chak jou l ap ofri w, ou menm ou ret chita la w ap pran, w ap gade l nan je sèlman. Non, bagay yo pa fèt konsa ankò timoun, bagay yo pa fèt konsa ankò timoun. Mete fanm nan fanm ou. Lè w gen mennaj ou, w ap vin lakay li tou. E pa sèl li k pou ap vin lakay li pou k ofri w yon bagay. Lè w ap vin lakay li, fò w ka pase nan makèt la, achte yon bagay, pote pou li. Fò w toujou ap di l ou renmen l. Fò w ka toujou, e pa sèl li menm, tankou 14 fevriye, ou boude bouch ou menm ouvè paske l pa t ba w, paske l pa t ba w chokola. Ou menm ou te ka ofri l chokola tou. Paske lè nou renmen, renmen an fèt a nou de. Renmen an pa fèt pou yon sèl moun. Ok? Fò moun nan ka santi w bò kote l. Se pa vre mesye yo, si m ap bay manti, di m se manti m ap bay. Renmen an pa fèt pou yon sèl moun. Renmen an fèt pou de moun. Ou pa ka fi, ou p ap travay. Toutan nèg la pa ba w de gouden, ou pa ka manyen de gouden. Non, sa pa fèt. Aranje w, aranje w. Pou nou ranje bagay yo, nou an 2021 timoun. Nou an 2021. Aranje nou pou bagay yo ka chanje. Ok? E pa chak fwa se moun nan k ap di w men, men, men. Ou menm ou pa ka di l anyen. Fò w ka ofri l yon bagay. Ok. Bizou. Mesye, si m manti, di m manti. Si m pa gen rezon, di m pa gen rezon. Ok? Kijan w ye? Kijan w ye? Èske nou anfòm? Pli bèl kado ou ka ofri mennaj ou avan tout timoun, avan chokola, avan nenpòt bagay, pi bèl kado, eskize, ou ka ofri mennaj ou, se kè w, se fidelite, se amou, se respè w. Se sa ou ka ofri mennaj ou an premye. Apre w ap ofri l kò w. Imajine w renmen avèk yon moun, nenpòt moun ka ofri l kò l. Li ka kouche avèk nenpòt moun. L ap dekouvri nenpòt bagay. Men gen yon bagay ki espesyal lakay ou ki fè se ou l chwazi. E pa sa pou tann pou jwe sou feblès nèg lan pou fè l ap soufri. Ok? Paske gen bon nèg deyò a, menm si yo di konsa tout bon yo nan men mèt yo, men gen k ap fèt toujou. Ap gen bon ladan yo kanmenm. Si w kenbe w jwenn yon bon, fè tout mwayen pou kenbe l. Fè tout efò pou kenbe l. Ok timoun. Bizou. A la pwochèn. Gade videyo a, renmen l epi pataje pou nou. Bizou epi respè, anpil respè pou jèn fi, jèn gason k ap gade videyo a.